Hello. Hello tou. Kounye a w wè gen telefòn cheri? Oh, nou wè gen telefòn. Nou bay boy vòz. M wè machin nan poko fini non patwon. Nan tout bòs yo, li k pale avèk mwen pi byen. M di w m pa wè w. Te m chita. Mezanmi, gad jan ti bòs pale avèk moun janti. Toujou ap vin la pale avè m, di m bèl ti pawòl, manje m gou, di m bèl. Ou kwè m bèl vre? Nan tout bòs yo, li k pale avèk mwen pi byen. Ou wè ti bòs sa a? Fò m fè yon jan pou m rive sou li kanmenm. Ou wè la, sot wè manzè pase desann la. Jodi a m pral mete m alèz lè m veye manzè pou m depoze bèt sou li. Bon pou m bon sou li jodi a. Tonnè, m jwenn bòs Dyesèl sa la ankò. Bon, genlè se la l rete. Depi se lè m ap pase sou wout la fò m jwenn li la. Antouka, m ap fout pase yon bon jou, m p ap di. Ah, m vini tou fache, mare figi. Pa krapo. M di w m ba ou. Ou pa wè m ba ou. Ki mòd espès sa, Jezi? Kòman sa, cheri? M pa gen tan pou m bay bagay non, fè anpil pale anpil cheri. Ou wè chak lè w wè m, kòmsi w toujou nan anpil pale anpil. Li lè tan pou nou pran tan nou pou n ap fè lanmou fleri, pou n ap bay love every day, every night, everywhere. Ou toujou nan yon gè avè m, hein? Ou toujou nan yon gè avè m? Se konnen w pa konn ki pwojè m gen pou ou wi. Ou se yon fanm, ou se yon fanm k ap pase nan yon level, men w pa konn level la. Ou konprann sa m di w la? M gentan mete w nan yon nivo la. Bon, pou ou wè la, tankou la pandan ou kanpe a la, tankou ou gentan nan yon twòn la bagay sa yo. Sa vle di se kò w k la. Sa vle di lakay mwen la. Ou gentan nan wayòm mwen. Dayè nou gentan prèske ansanm la. Nou pral ansanm la. Ou pral madanm mwen bagay sa yo. Sa vle di, piske w pa konn bagay sa yo, fò m pran ti tan pou m eksplike w. Ou pa konprann sa m vle di w non cheri. Sa vle di, lè m ap gade madanm mwen, fò m pran ti tan pou m kontanple. Ou konprann cheri? Tankou ou menm menm, ou pa gen anyen menm depi m ap rankontre w, w ap di ki bon. Pa gen anyen ki sot nan bouch ou la menm ki bon an menm depi m konnen w la non. Cheri, se madanm mwen m ap pran san m, m ap ekri de woman pou m kontanple tankou lanati, ou di m pa gen anyen m ap fè k bon. Oh, m pa dòmi non. Pou m ap jwenn bagay pou m kontanple, pou m ap pran metòd. Hein, ou wè m toujou vin pèdi yon ti tan pou m gade w lè w ap bagay. Pase depi m wè w, m pa wè w. M mèt bwè dlo cheri pa ka desann nan trip mwen. Sa vle di, pafwa lè w wè m piti konsa, m te gwo. Depi m kraze a m kòmanse piti. Ou konn poukisa? Sa vle di, kon wè m wè w la, m pral gwo ankò. Lè w wè m pa wè w ankò, m pral piti. Enben ok, eskize m non. Cheri, relax wi. M poko fini non. Se sa k fè. Tire kaka. Se sa k fè ou. Pa gen pwoblèm ou mèt tire kaka. Ou pa janm ka konn ki pwojè m gen pou ou. Ou pa pran san w, pran tan w pou tande m lè m ap pale. Wi cheri. E pase fò m di w ke m pa gen tan pou m bagay ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di bagay yo ap mache la pou nou try, pou nou planifye vi an nou. Dayè m gentan gen madanm mwen deja, m gentan gen kote m pral met madanm mwen. E moun yo, bon wè moun yo lòt bò a m gentan di yo sa. Sa vle di la, yo gentan fè tout yon seri de bagay pou mwen, pou yo prepare pou mwen, pou m bay madanm. M se yon moun gen anpil moun etranje. Kiyès ki madanm ou an? Ah, cheri, gen lè ou bwè ti kleren pafwa. Ou plis ke bwè kleren. Non, cheri, pa pase. Ou pa egare, cheri, ou konprann? M di w m plen moun etranje, wi. Ou di konsa, wi, ki moun ki madanm mwen nan? Ou pa gen lespri. Sa vle di m se yon nèg tou, nou gen tè bagay sa yo. Ou pa pral gen pwoblèm anyen, non. Tè pou antere? Non, tè ki gen anpil kòmsi bay jaden, bagay sa yo. Sa vle di fò mwen eksplike w pwojè sa yo. Se konprann ou pa konprann ki fò. An plen fanmi menm lam yo pa ka manje. Kòman yo pa ka manje lam? M gentan di w tout sa nou gen cheri. Ebyen. Pa mwen. Di m, di m, di m, ti bagay la, m gentan konnen nou ansanm wi, men ban m kòmsi. Si w konn sa k pase, ban m pase tande. Se ou k pou di m sa ak bouch ou menm cheri. Ou pa konprann sa m di w la? Avèk kisa yo konn pale menm? E a bouch menm yo konn pale wi. Oh. Mezanmi gad kòman moun vyolan mezanmi wi cheri fè kè w kontan pase m gentan. Pito te vyolan nan eta mwen ye la pito e vyolan te vyolan. Wi m gon dènye bagay pou m di w cheri wi kote w ap ale la. Oh. Ou pa manke pa pèmèt. Si w avèk kèk fanmi w pou tou prezante m ou pa konn ni kòmsi. Prezante kisa? Hein? Prezante kisa? Oh. Kòman pou wi pou tout di kòmsi sa m ye pou ou, ou pa konprann sa m di w la. Pou kèk fanmi w kòmanse konnen. Sa w ye pou mwen? Pa yon cheran m toujou jwenn sou wout lè m ap pase ki konn ap pètibe m. Kòman? Ou pa kòmsi ou pa bagay, ou pa enterese? Enterese a kisa? Pou kòmsi pou nou fè bagay yo m di w la. Ki bay menm? Tankou an ou menm lè w ap pale la, kisa w di menm ou panse k bon? Sou ki sijè ou vle pale? M poko janm konn sa w vle di yo menm menm nan. Enben pa ansanm nou ansanm cheri kòmsi pou nou ay bagay pou nou fè vi an nou. Ah bon? Ansanm avèk kiyès? Madanm wi. Kòman moun ansanm? Jan m avè w ye a. E pa manti vre non boo, nou kanpe men nou fas a fas nan wout la vre nou ansanm vre wi. Ala ou. Mwen si m pa ale pase m ka fè yon malè sou ou. Bon, antouka, m ale. Moun nan fucking chache pèdi chans li men. Se konnen moun nan pa konnen. Hein? Gad tout bagay m di w m gen, m di w m gen moun etranje. Pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avè w non. Pa nan pye poul w ap wè fo zong. Oye, goumen pa. M konprann, m ka pa fout flate ankò wi. Kòm m renmen tou nèg. Chérie! Baby! Mon amour doudous caresse amour bou. Kòman w ye la baby nou? Ah, nou la chérie. Kounya m ap sòti la epi sa apèn m ap parèt. Chè. Mezanmi, gade jan i sal mesye, kòman w pase jounen an? Ah, jodi a nèg la m yon jounen fatig. Ah, m pa bezwen di m chéri. Te tèlman gen bagay pou m fè, men nou pa lwen fini tou non. Ay, nou te gen pou n moute seksyonal jodi a. Nou fin moute yo. Ala. Ok chéri. Bon, m al pran ti dlo pou ou pou ka lave men m. Kontwole non pase m wè m fè koupe ti dan. Mèsi Bondye ou fè m fè bon lavèt jodi a. Se pou m ale. Machann nan, ou fin vann wi? M fin vann wi. Pa gon ti semèl menm non? Pa gen anyen menm menm non wi. A ben machann m ale wi. Ebyen ok. M pale w silvouplè. Oh. W ap ban m yon bagay machann? Non, bagay m ap mande w. Sa ye la machann? Ban m di w silvouplè bòs la gentan ale? Wi, li gentan ale wi. Ok. Men èske se nan zòn nan bòs la abite la? Tou pre anba la, nan Safèt machann. Ah ok. Li gen madanm? Oh. Wi bòs la gen madanm. Ok, men èske se bon zanmi w? Oh mezanmi, bon zanmi m panse pa e li k ap pete diri pou mwen machann. Ebyen ok, ebyen dakò. Dakò machann. Wi. Ok. Bòs la gen madanm. Hum! Antouka, se pa sa k pwoblèm nan. Wi, vide ti djo, vide ti djo cheri. M ap ba w rense mont ou wi, aprè sa w pral benyen. Wi. Kòman sa ye la ou te woule vye bòy yo? Monchè, ou konnen depi w di bòy se bòy. Menm si farin nan chè, m gentan konnen w kite yon 37 pou mwen wi. Ah, yo plis ke 37. Ah, sa m ta panse tou. On gode farin fè 14. Egzakteman. 37 la, konbyen sa fè? Konbyen 14 ou kite nan 37 la la? Ha, m kite m pa kite nenpòt 4 14. Oh! Ou pa konn konte. Antouka, m bon, m bon. M pa bon? M nèt wi. Fò m lave figi a. Ebyen, w ap tou benyen m la menm. Pase non, e paske m pa vle pye m mouye, fò m ap manje tou. Monchè ou pa chat. Ou pa chat ou pè dlo. Pa paske m pa chat non, men pa paske m pè dlo. Ok, aprè m abiye. W ap tou lonje m ti bòy yo. Talè w ap manje. Hello. Hello tou. Ki m pale avè silvouplè? Kijan w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen anfòm wi. Konnen sa fè lontan m ap veye w la. Se vre? Wi, lontan sa m ap veye w. M wè w desann m pa janm wè w moute. Bon, ou konnen pou byen di w depi lè m fin wè la, depi sou premye rankont lan, m fè tout nwit lan m pa ka dòmi. Se vre ou pa t jwenn manje? Se pa vre m te jwenn manje. Sof ke m tèlman panse avè w, m fè nwit lan m pa ka dòmi. E m p ap ba w manti, e si tout sa m santi yo, pou jan m te santi m yè swa, si tout sa yo vrèman se lanmou, genlè M vrèman renmen w. Jan nou aksyonè sa. Kòman jounen an te ye pou ou menm? Sa di deja fatig. Yon nèg grangou ap fin avè w. Degaje w pou w al manje tande. Chè m nan travay la. Li damsèl sou ti grenn bòy yo ye. An pasan, ban m di w non. Kouzin mwen an te vin la jodi a, wi, Kettia. Ou konnen yè li te vini, li te di m konsa tonton m te bezwen pale ansanm avè m. Li te di m jodi a l ap vin fè m pale ansanm avè l. Tonton w la ak mami an? Kounye a li te vini. Kòman sa e di w pou kesyon bwat yo? Li pa pale m de bwat, cheri. Kounye a men sa li di m. Li di m konsa piske mwen avè l pa janm pale. Li bezwen pou nou ta toujou pale. E li te mande m si li te di m li vle voye yon telefòn pou mwen. Men li te mande m pou m chwazi ant telefòn nan pou li voye pou mwen avèk kòb la pou li voye pou mwen, sa m pi pito. Kounye a m di li mèt voye kòb la, m ap achte telefòn nan isit. Nou fè voye kòb la, n ap achte isit. Kounye a l ap voye demen si Dye vle Kettia pral chache pou mwen, l ap pote l pou mwen. Kounye a w pral gen telefòn cheri? Oh, nou pral gen telefòn. Nou pral voye vòz. Sèl mwen pou met sou pwofil la. Ou konnen se ou ki te chache. Mwen bay fon foto, m ap kanpe konsa. Yes. E nou de a, kòman n ap fè nou de a? M ap kanpe devan konsa. Yeah. Nou pral fè makam nèt, cheri. Alèz. Bon, e kilè li di l ap pote ou di? Demen si Dye vle. Sa vle di demen maten kon jou telefòn nan vini. Ou konnen, pa kon jou, ou konnen letan pou lè chache. Pi vin pote lajan ban mwen. Ou menm w ap pral achte oubyen ti kouzin nan? Mwen k pral achte, l ap pot lajan pou mwen. L ap pote kòb la, mwen m pral achte telefòn nan. Konsa tou m ka ba achte tou, m pa konnen. Ebyen pa gen pwoblèm non, ban m al pran ti grenn bòy yo cheri. N a fin pale sou bay telefòn nan aprè paske. Li ka jwenn yon grangou. Kè m fèb. Mwen menm tou m ap tou al lave de grenn veso dèyè a, met sa anndan. Ebyen ok. Dakò. Degaje w tande. Wi. A di si sa m santi yè swa vre se lanmou. M pap ba w manti. M renmen w. Depi nou wè ti pitit moun yo, nou toujou pran pòz nou desann nou a zewo degre tankou se moun ki ap mouri ki sou dènye tansyon. Aprè sa, kan nou fini, nou chifonnen nou dechire nou woule atè tankou se Jezi n ap adore. Aprè sa, nou voye jete n al chache lòt fanm nou pa bezwen ankò. Mwen menm, m gen 40 an m poko ka nan renmen paske mwen menm se sèvant Bondye m ye. Ou menm ou pa menm konvèti menm. Bon, m pa kont ou, a di si w ap gade jan kèlke moun ye deyò a, sitou gason yo, ou ka toujou panse nou tout nan menm nivo. Non, nou tout nan menm nivo. Si gen youn ki Bondye ap ay fè, li gen pou li fè wi men li poko fèt paske nou tout se menm aksyonè a. Se pa vre, pa panse sa. A di si w te gen sa nan ide w, a di depi kounya la, A m ta swete w retire sa nan ide w. E pou konvèti a tou, a di sa pa yon pwoblèm. A di menm si m pa ta konvèti, m ta gen yon bèl fanm nan men m konsa, l ap mennen m legliz. Non, e pa mwen ki pou mennen w legliz non, ou dwe konvèti anvan. Non, m espere ke pou m gen yon nan men m epi m ta byen renmen al legliz ansanm avè w. Ok. Paske w ponkò pran m nan, ou ta renmen al legliz ansanm avè m. Lè nou fin, lè w fin pran m, ou sèlman jwenn mwen, ou devalize m, ou derasinen tout ti rasin an m, ou triye tout ti zo yo, epi lè fini ou chifonnen m byen chifonnen, aprè sa ou pran m ou voye m tankou s on vateryen, on vye bagay ou pa bezwen, ou voye jete. Aprè sa ou al chache lòt fanm. Se pa vre. Bon m pwomèt ou si m ta gen yon nan men m, sa di se inik fanm menm m ap genyen, li sèl. Mwen se tifi m ye, m poko ka nan gason non, m poko ka fè renmen. Fiyèl an m genlè pa menm la non. Fiyèl! Fiyèl! Amen! Oh! Ou la nèg? Sa ka fèt la? La ta frape yon bagay la wi. Ah, monchè m t ap kase kou de vye bòy la. M netwaye dan. M te fè l mesye. Ah, ou pa moute chwal non papa. Sa ap byen pase la, m pa sere ou konnen. Nan tan sa pa gen sere, farin chè. Ou pa konn kilè y ap ba w yon nouvèl lanmò. Ou tou frape yo, ou konprann? Non, m dakò avè w. Sitou ke m pa kontan tou nèg. Sa k pase? Ah, defèt monchè, defèt. 40 ans m genyen m poko gen foli renmen deja paske m poko vle sa menm. Se vre. Wi. E bon, bon, si w di w gen 40 an ou poko ka nan renmen, bon m pa ka kont ou, men, ay se eksperyans Menm ti tete m yo poko woule, ou wè m pa kay kite w dechire m deja, ou konprann? M poko konn nèg. Men se yon lè pou w konnen l kanmenm. E vre? Wi, se yon lè pou w konnen l. M poko vle nèg menm, m poko ka konn nèg. A se tout tan w ap di w poko vle nèg, pou w ka gen nèg, Sa di, ou pap janm gen. Sa di se eksperyans lan pou eseye fè. Non, m poko ka nan gason deja non. Vrèman? Non. Men ta sanble jan m wè w la ou ti jan prese tou, m wè ou pa met panye a atè, chak kon w mete l ou leve l. Non, m pa pran priyè nan men jenn gason nan lari a konn la. Monchè m kwaze ak fanm nan ankò men fanm nan still ap fè grimas. Ketia? Wi nèg, wi nèg. Malgre fò m di fanm nan kòmsi m gen fanmi etranje, kòmsi nou gen byen tou. Ou pa konprann? E sa ou di fanm nan? Men fanm nan pa vle m, monchè. Bon, se plis sa yo plis enterese yon fanm, monchè. Ou pa konprann sa m di? Antouka, monchè, chichi dèyè a l ap lave veso. Nou p ap ka pale sou sa la kounya non. Pito w ale, m ap tcheke w pou nou pale de sa menm. Ebyen oke menn, m ap tann ou nèg, m santi m kòmanse. Ah, ou pa bezwen enkyete w monchè. Fiyèl ou a vini, m ap vin di w kòman pou jere bagay. Ebyen oke. Paske se sèl Bondye pou m ay rele. M poko ka fè sa. Se vre. Wi. Men kòm m wè aksyon m wè w fè, m wè ou toujou ap leve panye a mete anlè, mete atè, ta sanble w prese. Bon m panse. Ou prese? Wi. Sa di, si w prese nou p ap ka pale anpil ankò, men m panse kanmenm yon lòt fwa n ta ka rankontre. Sa di, kilè w panse w pral nan mache ankò? M poko ka gen nèg, m poko ka nan rankontre avè w. Lè yo voye m. M ap toujou veye w la wi. Ok. Ah, ou mèt twò fè ti kapris, m ap bon sou ou. M ap bon sou ou. E ou gen tan m divès ti feblès nan ou. M ap bon sou ou. M ap pèsiste. M ap bon sou ou kanmenm. Chichi! Chichi wi!